Lè fini tou, m pa ka rete konsa san m pa konnen tou pou chèf ap bat mwen. M pa renmen l. Ok, sa konn rive la, lapolis debake epi yo. Wi, bat tout nèg. Ah bon? Kouche, bat tout chapèt. Èske nou pa gen pyès idantite, nou pa gen dokiman? Non, nou pa gen pyès. Men poukisa nou gen laj pou sa? Ou di m ou gen 21 an, poukisa ou pa al fè pyès ou? Wi, men ou konnen ak de nesans mwen se. Ou pa gen ak de nesans? Ok, ok, men fò w fè sa monchè. Ou gentan gen laj majorite, ou gen 18 an depase. Donk fò w fè l paske lè konsa, ou konn peyi a. Piske kòmsi nan jan granmoun yo konn di l, pami diri, kòmsi ou ka wè ti wòch ladan l, donk se konsa ou menm ou eseye aranje w pou pa viktim. Sitou deja nan lari a. Ou konprann? Donk fò w aranje sa. Men apa de lapolis ki konn nou konn sibi de zak de vyolans, britalite, men èske nou pa konn gen de sivil, de moun ki konn atake nou, fè vyolans sou nou nan lari a? Wi. Kòman? Kòman sa konn rive fèt? Plizyè fwa, si m pa envèsib, m pa envèsib, gen lòt moun tou, lontan yo te konn ap pran kè a lè nou piti. Li gon piti an. Ki pran kè l wi? Tou piti, wi, tou piti li te la e bò Kap Deli pa anlè a la. Ah bon? Li t ap dòmi nan gali a la, yo te pran kè l, yo te lage yon wòch sou li. Yo lage yon wòch sou li epi yo pran kè l wi? Epi yo fann li. Ou te gen imaj sa menm ou te. Timoun tou, men nou te di ann ay dòmi nan sant. Oh! Li te rete nan lari a. Ah men sa, so. Lè sa nou te gen 7 an karenaj la. Epi poutan men bagay sa fè aktyalite lontan, bagay trafik ògàn nan la fè aktyalite lontan. Enben bon, bon. Men kòman sa rive fèt? Ba nou detay kòman sa. Se nan demen, nou vin jwenn li nan lari a. Nan lari a? Konsa menm, tou piti. Ki kote sa pase? Bon, pi wo ke kote Kap Deli. Pi wo Kap Deli la? Yon ti galri ki te kouche. Wi, bò Fevè a la. Bò Fevè la? Oh, kòman, eksplike nou senaryo a, kòman sa rive pase? Pandan nou t ap dòmi. Lè sa li te gen bagay politik ki t ap pase nan peyi a lè sa. Ah, ok, ok, te gen enstabilite. Li te gen politik. Sa vle di, konnen pou prezidan bagay, te gen bagay politik. Sa di yon nèg lari tankou nou, sa rive. Non, wi, yon nèg lari tankou nou. Èske se yon timoun li te? Yon timoun li te. Li te ka petèt nan ki laj? Sa te gen 10 an non. Non, ok. Li te gen 10 an. Li ka petèt nan 9, 8 an yo? Yon timoun li te ye. Kisa k te rive l egzakteman? Non, e bon, dòmi l ap dòmi, epi yo fann li, epi yo pran kè l. Dòmi li t ap dòmi. L ap dòmi, yo fann li, yo pran kè l? Yo te lage yon wòch anwo anvan. Sa di yo lage yon wòch sou li? Epi yo fann li, yo pran. Sa di ou te wè l? Non, m pa te wè. Non, èske ou te wè, e pa lè yo t ap fè aksyon an? Non, m pa te wè, paske jan li te ye a, pa gen moun ki te pati sou li, se tankou sa di, bon menm papa l te vini. Oh, ok, pa paran l te vini. Ak chèf, tout bagay, yo te pran l. Sa se jan yo te bay si peyi la, m pa t gentan. Ah, ok, ok, men se kè a yo pran, yo pran timoun yo pran kè a. Yo di sa menm, se kè a, bay san ou vant yo tou mete l tou, jan yo fè l la. Men èske nou menm nou pa pè pa rapò ak pratik sa a, paske dan le tan, pratik sa a pa t twò. Men ou konnen lontan nou pa pè sa tou. Men kounye a nou pa pè sa. Men bon, èske ou pa tande sa nan moman yo la a tou? Non, m pa tande, m pa ba w manti. M pa tande. Men ou t ap dòmi nan, se yon piti ou te konnen trè trè byen, ou te konn dòmi nan lari avè l? Wi, m te konnen. Bon, nan sant nou te la wi, Karenaj la la. Bon, nou te di ann ay nan sant, li pa vle, anpi rete. Anpi nan demen maten, nou tande men yonn nan nou mouri anlè a, nèg lè nèg la. Lè nou gade, nou wè se sa k rive. Men lè sa a, nou pa t pè kòmsi pou nou kontinye dòmi nan lari akoz de sa k vin rive a? Wi, nou te pè. Nou te dòmi nan sant nèt. Nou pa t janm dòmi nan, nou fè yon bon tan nou pa janm dòmi nan lari. Nou ka fè yon ti brase lematen, epi nou tou antre nan sant. Nou pa janm soti ankò. N ap manje, n ap. Sant a pè Estra li te ye. Yon pè yo rele pè Estra. Pè Estra? Ah, pè a toujou la, men sant la k pa la ankò? Sant la k pa la ankò.